Baby. Wi, di. Ou konnen pami tout fanm m gen, ou m pi renmen. Kòman sa, bebe? Wi. M mande w, èske ou pa gen mennaj? Si mwen pa gen mennaj. M jis nan fanm. Ou se sèl mennaj mwen. M jwenn feeling, m santi m ere. Kòman sa w lan fanm? Kòman w esplike sa w di an? Kòman w fè lan fanm? M te vle w lan fanm. Men telefòn nan ap vibre wi. Di alo. Alo? Ban m jis di w sa m vle. M anvi pran sant ou, m anvi fè lanmou, m anvi karese chè. A fò m ta wè w jodi a, jodi a e jedi li ye. Pou n fè tout bagay. Gade m tèlman renmen w la chérie m pa kenbe ankò. Je t'aime la. Men telefòn nan, rize, leve tèt ou pou m pale avè w. Ou pa wont? Ou pa wont? Ou te di se sèl mwen w genyen. Ou pa wont? Gade kòman w rize. Ou gen pwoblèm vre? Èske w santi w gen pwoblèm? Èske w gen pwoblèm vrèman? Ou rize anpil. Ou sanwont menn. E ou k fè m sa? M pa t panse sa pou ou non. Fout ban m telefòn nan. Ban m telefòn nan k sou ou a. Ban m telefòn nan. Hey, talè. Talè, e pa yon bo gòs mwen k ap vin anba a la. Chay! Oh, li deja kwaze avè m, bon m ale. E mesye m pale. Ou wè m nan wout mwen w ap rele m pou m pale. Talè, m pa konprann, ban m fon ti avanse pi pre w. Sa sa ye la? Kòman sa sa ye? An, ou jis ap pase la m rele w, epi w gentan vin di m oh sa sa ye la, m pa konprann. On gason ye, gade gade ti. Oh, ma ti cheri, kè ti gason an? Bon, genlè mond lan fini. Ban m di w cheri, tande sa m ap di w. M pa konprann, talè m pa konprann ou. Sa w pa konprann nan? An! Ou pa chache legliz w ale menm. Nan ki legliz m ale? Legliz la e nan bouzen m fè l wi mwen. Pa vle di m al legliz. Mwen nan bouzen an. Gade yon gason mesye k ap mache. Ey, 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 kontwole bouch ou, kontwole bouch ou. Desann men w menm. Gade, pou depi tann dat non peyi m poko ka jwenn yon gason. Kòman sa? Avanse, avanse. Ey, ey, mezanmi, se son masisi li ye wi. Kòman son masisi a? Wi. Kote w pase w menm manman bouzen? Gade, gade kote l vin fè m pèdi yon nèg la, gade. Ap mache bouzen an gade talè. M pa konprann. Bon, e voye w voye w pou mwen? A ki lòt tèt anba w la? Antoulèka m ap kwaze avè l wi, m ap kwaze avè l. Gad, gad chans li fè m pèdi la mesye. M ap kwaze avè l, m pa di non. M rele manzè la nan telefòn la pou m konnen si nonm sa se nonm li, bagay sa yo. Oh oh, kò bebe a gentan rele m. Li genlè gentan prè wi. Alo manman kaka. Nèg sa se nèg ou li ye? Se kòman? Di m non, pale avè m si nèg sa se nèg ou li ye. Wè nèg sa se nèg mwen. Bouzen sal, bouzen sal, se te nèg ou l te ye? E sa nou fè menm pou vi nou? Mache pran mari moun? Enben ou wè nèg sa, m ap koupe krèk ou nan nèg sa tande. Ou tande sa m di w lan? Gade ti konyadwèt fè respè w tande. Bouzen kite bouzen. Nou sispann nan nèg moun. Nèg sa pa nèg ou fanm. Sispann rele sou telefòn mari m, sa se telefòn mari m li ye, sispann rele sou li, bouzen! Epi m pap tande w. Sa ti yon ti chyèn frekan te pral koupe avèm la. Ou wè bout bonè l, fò m met yon fen nan relasyon. Se oubyen m touye bout bonè l oubyen mwen menm m pa la. Se tou wi. Kijan w ye menm sista? M anfòm wi baby, e ou menm? M la. Bon ok. Bon m panse sa m pral di an, m panse li pap deranje w. Ou ka pale. Ok. Pou m kòmanse, bon, m wè tankou la, kijan m te ka di sa? Jan m wè ou ye a, m pa fin renmen estil ou ditou ditou paske m wè w vin chanje. Paske jan w te ye avan e pa konsa w vin ye. Non, jis di m kòman w wè m, kòman w twouve m. Ok, chemen. Men sa m vle di w, m ap vin dirèk avè w. Jan m wè tankou la m wè w nan lari a, bagay ou vin dekwat, e ou menm, ah, ba yo wi pitit. M wè w tankou la, e a tankou la mache bagay pou nèg, e m konnen w gen mennaj deja. Ou konnen m gen mennaj deja? Wi. Poukisa ou wè nan sa? Paske e zanmi m ou ye, li fè m mal, m konn mache avè w, yo pral di m, bon poukisa m oblije ap mache avè w, jan de vi w ap mennen an l pa bon. Ki jan de vi m ap mennen? Ou gentan wè, ou gentan m pa bezwen fè yon pakèt detalay sou sa. Talè, ban m di w, tankou ou menm, e travay ou pa gen pou fè lakay ou? Wi, m gen travay pou m fè, sa e bon travay li ye? Non, si w te gen travay pou te fè lakay ou, m pa kwè sa w t ap, m pa kwè sa w t ap kontwole. Wi, se yon travay, paske se zanmi m ou ye. Antoulèka, sista, pale sa w gen bezwen tande. Men se yon bagay, li vrè. E verite l ye. Ban m di w, sa k fè w pran pòz sè legliz ou? Ya, m toujou, m fyè de sa. M fyè de tèt mwen. Ou fyè de sa? Wi. Kounye a la w kite lakay ou la, kounye a la w vin nwi sante m nan avèk yon radòt ou wè m kòman. Dayè mwen pa fè moun pou m jis rele w a de moun sou sa. Pito w te fè moun. Non. Antoulèka, m ta swete w chanje. Antoulèka, nou tou ban m di w. Wè, m zanmi w se vre. Wè, e pawòl a kras wi pou m ta di w la. Men, se zanmi m ou ye, m ka pran konsèy. Antoulèka, men tou, vouzan tande avèk tout radòt ou vin di m nan tande. Bon, m pa ka di w Se paske w pa gen travay pou fè ki fè w kite lakay ou vin miyade sante m nan avèk yon radòt. Men, si w vle chanje, w a chanje, sa se nan ou menm. Men, m konnen w ap gen, ou gen pou vin gen konsyans aprè. Ki konsyans m pral gen aprè a? Wi. Pran pòz sè legliz, kite dous moun nan ou, tande. Antoulèka, manman enpav, depase la, tande. Bon, m ta prale menm paske e pa la m te abite. Ebyen poko deyò la vin pale m ranse la. Mwen sonje m te vin pale avè w. Si l bon pou ou a wè tande. Gade, manman enpav kote w ye. Gade, salopri. Ok, poukisa w fè sa w fè a? Poukisa m fè sa m fè a? Gade manman enpav, pran kou deyò tande. Enben ok, kou deyò la. Dakò.